Anpil moun amize yo. M pa gen pwoblèm pou chak moun ta chwazi sa yo vle. Men, lè yon moun ap chwazi, ann chwazi le byen. Ann di pa egzanp yon moun chwazi pou l omoseksyèl. Ou fè yon move chwa. Dans la vie, il y a ce qu'on appelle un bon choix et un mauvais choix. Yon moun chwazi pou l se yon touyèt moun. Ou fè yon move chwa. M ka konprann ke li enpòtan pou nou pran prekosyon pou nou pa di literalman se mari l ki touye l. Men si l te jwenn ankadreman, li t ap viv. Sa m pral di la ki enpòtan. Nan kominote ayisyèn, mwen menm m fatige. M fatige. M se yon moun ki pran anpil tan m ap viv kot blan. Gen bagay m wè nan mitan blan m pa janm wè l nan kominote ni nwa ni ayisyen. M wè yo. Nan mitan blan m wè konpasyon. Nan mitan blan m wè lanmou. Nan mitan blan m wè respè. Nan kominote blak la, vire tounen w on goumen. Vire tounen w on joure. Vire tounen w wè on what the F. Vire tounen w wè y ap lage on fatra nan lari. M wè tout bagay sa yo. E nan kominote ayisyen menm se pi rèd. Depi se kote w jwenn nich ayisyen, ap gen zen, ap gen tripotay, ap gen kout poud, ap gen joure, ap gen yon seri de bagay. Sèvant lan mouri. E gen yon rimè k vin pou kouri la. Kèlkeswa moun ki amize yo frape do sèvant lan aprè ke l fin mouri a, M ap monte sou live mwen, m ap frape w back. Ki rimè l ye? Aprè lanmò sèvant lan, imajine w yon moun ki angwase nan yon nivo konsa, se nòmal l ap kouche yon kote kè a p ap ka kenbe ankò. Gon nivo strès ke w fin genyen. Gon nivo depresyon k fin anvayi w, w ap just kouche yon kote kèlkeswa moun kote ye a, si w wè w leve demen maten ou wè kè a bat, monchè sa se yon mirak Bondye, men l pa ta sipoze bat ankò. Sèvant lan mouri mal, that's it. Li mouri mal. E m pa aksepte moun ap vin di konsa ke, o wi sèvant lan te mouri avèk yon pitit nan vant li. M pa aksepte moun ap vin di sa. Èske sa ki enpòtan kounye la a? Bann mechan! Mechan sispann bagay sa. M swete mesaj sa jwenn mèt li. Kriminèl la k ap mache di pawòl sa. Ap rele moun anba anba ap vin di sèvant lan mouri ak pitit nan vant li. Sa e mechan! Sispann! Kominote evanjelik ki pou ta fè bagay ki pwòp e nou ka fè bagay ki sal. Sispann! Twòp bagay sal nan mitan nou. Nou fè moun pa vle konvèti ankò. Tout vye zen se nou menm. Sispann! Yon moun fin mouri nan yon kondisyon konsa, epi se kretyen k ap met rimè sou do l ankò. Sispann! Sa nan levanjil. Evanjelis Telor mouri, li mouri nan yon move kondisyon. Pwotestan k touye l. Jodi a nou gen sè Rose la, yon moun ki itil nou. Yon moun ki dakò pou l kèlkeswa kote l pase a pou l reprezante Bondye nan preche levanjil. Moun pa ta vin ap fè bagay sou kadav li konsa. Li pa nòmal. Sou kadav li pou moun ap vin kreye rimè. Li pa nòmal. E menm si ta gon bagay ki ta pase sè Rose, nou menm nou se kretyen nou pou ta kenbe pou li, pou nou ta priye pou rès sa ki dèyè yo. E pa non l pou moun ta vin ap sal. E se si m kanpe dèyè sa m di a. Ayisyen parèy mwen nan levanjil, anpil nan yo mechan twòp. Fè moun pa vle konvèti. Mechan a bib. E pa tout moun ou wè k ap antre avèk rad sou yo pou konn se moun yo ye tout bon non. Anpil moun ou wè k ap antre nan legliz, se dyab yo ye an pèsòn wi. Pou la glwa de Dye konsa. M ta renmen toujou genyen n. Yon moun ki livre l pou l ap chante la glwa de Dye, m ta toujou renmen genyen n. Sa fè gen anpil jalouzi tou nan mitan atis avèk atis, gen anpil jalouzi tou wi. Ou ka imajine anndan legliz, se atis menm k ap rele moun k ap fè rimè sa yo menm wi. Anndan legliz wi. Se kòmsi m ta di w prezans Sè Rose te bare anpil moun. Li lè pou kretyen se kretyen vre. Li lè pou kretyen sanble kretyen. Li lè pou moun anndan legliz sispann rayi moun. Li lè pou moun renmen frè yo tout bon. Lè yon frè w gon pwoblèm se ou k genyen l tou. Se pa moman pou moun ap vin sikile rimè, ap vin di yo sèvant lan te mouri avèk pitit nan vant li. Mechan w ye! Mechan w ye! Ou ta bare avè l nan yon fènwa, si l pa dakò mouri, ou t ap egzekite l a yon kouto. Mechan! M swete mèt mechan ta pran mesaj li. Mechan w ye! E m ka kanpe nan figi w depi m kwaze avè w pou m di w se yon mechan. Vin anpeche moun konvèti. Levanjil pa Lisifè anndan legliz. Kite moun ki kretyen fè travay Bondye tande. Et malheur à moi si je Yo vle fè nenpòt malpwòpte yo vle anndan legliz, epi depi w lòt ap preche, yo vle manje lòt k ap preche a. M ap tann nou tou mwen menm. Bondye beni w. K ap fè efò pou n wè si n a viv. Aprann sa tande, si w te avèk yon gason deja, gason ap pase yon moman difisil, li nòmal, ou ka fè tout depans pou mari w, paske nou fè wout la ansanm, nou pase wout la ansanm, nou pran desepsyon nou ansanm, n ap pran imilyasyon nou ansanm. Men depi w voye je w, ou wè yon nèg se manje l vin manje, piga w ba l manje tande. Tande, si w ap ba l manje, ba l manje kòm moun k ap fè byen imanitè, pa ba l manje kòm mari w. E m serye sa m di a. Pa kite moun vin eksplwate ti komès ou a tande, ou travay di pou genyen l, ou pran desepsyon pou genyen l, ou pran imilyasyon pou genyen l. E m kont sa, tout nèg konnen m kont sa mwen menm. Sa fè gen anpil nèg k ap vin pale m mal, k ap vin joure, k ap vin di o misye la pou l gate fanm. Sa fèk gade nou k ap di pawòl nou an. M monte Kanada avèk madanm mwen. Lè m rive Kanada avèk madanm mwen, m desann isi, m vann kay mwen pou m al veye pitit mwen. M vann kay mwen pou m al veye pitit mwen Kanada. Lè m rive Kanada, lè m rive, men madanm mwen la kòm temwen l ka vin demanti m. Se mwen k ap sòti, ki pral achte, k ap fè makèt. Gen de kote m konn pa fè makèt, moun mande èske w gen restoran ou menm wi. M achte frizè met lakay mwen pou m ap bote bagay, sak diri met sou do m, pakèt vyann m ap pote met anndan, met pou m pwoteje madanm mwen ak pitit mwen. E wòl gason an sa. E wòl gason an sa. Nan nwit, pitit mwen bezwen yon bagay, m ap leve m pral achte l pou li. Se wòl gason an sa. Pa gen afè mwen m fatige la m pa ka leve. Ou pa t ka fè pitit, pa fè pitit. Ou pa t ka marye, pa marye. Zafè gade nèg ki rayi m nan. E m di sa pou tout moun ki la k ap tande m, si youn nan nou tande m la, nou fè yon maryaj ki pa bon, nou pa menm bezwen mande m priyè. Si n fè yon maryaj ki pa bon, pa mande m priyè. Paske m pale nou, m alète nou. M alète nou. La parole de Dieu di nan Ezekyèl, depi santinèl la gentan di gen danje, li pa responsab san pèp la. Mwen m pa responsab san pèsòn moun ki sou paj mwen la. Pakèt nèg parese chita pa vle travay. Epi depi w pale sou entènèt la yo vekse. Yo vekse. Yo fin anraje. Ou konprann? Fò, li nòmal fò yo manje kòb fanm nan. Li nòmal fò yo manje kòb fanm nan. Men nou ka mande pitit mwen yo si nou vle m ka rele tout vin sou entènèt la. M ka rele madanm mwen vin chita nan estidyo a la pou l di nou kilè m te pote yon neglijans nan pwoteje yo. Non! Men sè Nawomi la, sè Nawomi gentan di levanjil. Sè Miya konn sa m ap di a. Pa gen moun ka di neglijans te fèt. Non! M se nèg ki pral Ayiti, m nan wout m pral Ayiti, yo rele m, yo di m gon lekòl ki kite pitit mwen yo kanpe deyò. M pa t konnen kijan bagay la te ye nan Kebèk. M tounen, m kite Ayiti a. M tounen, m al nan lekòl la, m fè yo remèt mwen tout papye pitit mwen yo. M retire yo nan lekòl la lapoula. M mete yo nan lòt lekòl. Yon papa se yon papa l ye. Pa gen moun k ap vin pran pòz, o wi, sè Rose te kite lakay li, se manman k jere pitit. Pa gen bagay konsa. Dayè li di w li t ap dòmi, li t ap dòmi anndan padyo. Yon moun ki vin fè stroke, l ap dòmi pou seren ap bat li nan padyo. Pou moun nan di l gen mari. Atansyon! Kòm nou ka konstate m pa kontan. M pa kontan e m serye. E m prè pou nenpòt nèg ki ka vin toke kòn yo avèk mwen an, o non de Jezi se yo k pou tonbe devan m. M pa pè. M pa pè moun k ap vin joure, ni moun k ap vin atake, ni sa k ap voye mistik. M pa pè. Fò levanjil preche. Twòp mechan nan legliz. Gen anpil moun, gen anpil moun kè yo se dyab menm yo ye. Frè, m toujou di sa wi, m poze kesyon menm, èske lisifè pa t yon ayisyen l te ye? Pou jan m wè ayisyen parèy mwen, anpil nan yo mechan. Anpil nan yo mechan. Kite mande fi a, pito kite fi a mande lòt gason sèvis. Kite fi a mande lòt gason sèvis, epi kounye a aprè sa pou y al akize fi a pou yo di l gen lòt nèg. Pandansetan, parese w parese, se chita w chita, se vle w pa vle fè anyen, ou kite l ap mande nèg sèvis kounye a pou w al di l gen lòt nèg. Ou se yon asasen. Tande sa m ap di a byen. Tande sa m ap di a byen. Depi w marye, ou dwe tekè ni fanm nan ni pitit ou. Ni fanm nan ni pitit ou. Sètadi gen sèvis madanm nan bezwen pou l jwenn li. Gen sèvis pitit ou bezwen pou l jwenn li. Menm si w te gen kont a madanm nan, gen sèvis li bezwen pou l jwenn li. E pou l jwenn li. Li bezwen w ale sou entènèt pou li, pou fè yon aplikasyon pou li, se pou w al fè l pou li. Li bezwen al achte yon bagay, se pou w al achte l pou li, paske w te marye avè l. Mechan avèk Bib nan men. Epi sa k rèd la, pi gwo kout beniswa Letènèl la se yo, pi gwo kout alelouya se yo. Mechan! Lesyèl konnen w, Letènèl konnen w, tande, mechan. Bondye konnen w, mechan. Kisa k gen la, fi a fin mouri nan kondisyon l mouri a, epi pou moun ap vin sikile rimè sou do l toujou? Bon, mwen menm lè m fin live la, lè m fin live la, si moun panse e buzz m te bezwen fè, m pral fèmen videyo a. Fini m fin live la, m pral fèmen videyo a pou l pa gen plis view, pou moun ka al panse e buzz m te vin fè. M vin preche levanjil mwen menm. Tout sa m jwenn pou m preche, m ap preche avè l. Yon nèg fin gen pitit avèk yon fi, ou vire do w kite fi a, ou al jwenn lòt fi, ou al fè pitit avèk lòt fi, epi kounya sa w gen anndan kay la kounya w vire do w ba yo, ou kite yo bay manman pou l jere, pou manman an jere pitit yo, epi kounya la manman ap pase tout mizè avèk pitit yo, epi kounya lè gen rekòlt, w ap vin di pitit mwen sesi, pitit mwen sela, ou pa t gen pitit. Moun ki gen pitit se teke yo teke pitit la. Moun ki gen pitit yo teke pitit yo. Ou pa ka la, ou pa ka lage yon timoun sou kont manman l epi w ap vin di w gen pitit. Ou pa gen pitit. sa a, olye pou yon lòt ta pran lapenn, ta pran pitye sou dèy lòt la, epi se rimè k ap kouri, o l te mouri a pitit nan vant. Mwen, m bezwen yon moun vin kanpe nan figi m pou di m sè Rose te mouri a pitit nan vant li, pou gade pou m kase met nan men w. Si w gen yon moun gen kran, ou konnen sa w ap di a e verite l ye, vin di m nan figi m pou m kase met nan men w. Ou met lòd nan dezòd ou. Ou konn sa k rele levanjil. E jodi a twòp moun vin pot tèt yo vin anndan legliz. Pastè ba yo plas san yo pa janm konvèti. Sa pèmèt ke kounye a se yo menm k ap fè dega anndan legliz. Epi legliz kounye a pa janm sanble sa l te ye ankò. Paske twòp moun ki pa konvèti k ap jere legliz kounye la. Pastè pa konvèti, dyak pa konvèti, evanjelis pa konvèti, pèsonn pa konvèti. Epi kounye a la legliz ap mache mal. Lè yon moun vin anndan legliz kounye a, moun nan wè, e kòmsi m ta di w, se Gracia Delva ki te anndan legliz la, e kòmsi m ta di w se yon djaz ki te anndan legliz la, men moun nan pa wè legliz tout bon. Pou nou ankò. Gen moun ki di m piga m fè men fè yon gason repare lavi nou. Si Bondye gen repare lavi w, Bondye ap voye yon gason sou wout ou. Men pa al chwazi yon. Sa yo sè Rose ap di a ki enève yo wi. Yo nan plasaj y ap dirije. Yo nan tout malpwòpte yo sou chè. Yo nan tout tenten yo sou chè. Yo nan tout salte yo sou chè. Yo nan madanm moun yo sou chè. Yo nan mari moun yo sou chè. Sè Rose ap preche konn bagay sa. Nòmal fò yo ta vekse. Kounye a l fin mouri y ap met dosye sou do l kounye a pou yo ka konpare l avèk yo. Ayisyen mechan! Pwotestan mechan! Sèvant lan inikman malad epi mari pastè wi. Li inikman malad mari pastè. Li inikman malad epi mari kòmanse fè albòm pou kòl. Chèche ti chante, ti kè, bagay, fè yon seri albòm pou kòl. Mwen lè m ap pale nan dosye mwen, m pa nèg k ap vin pale a demi non. Ap vin fè rezèv non mwen, m pale, m pale epi sa k pa kontan y a vin kouri sou mwen wi tande. Pou levanjil frape yo atè. Poukisa fè pandan l malad la tout bagay sa yo gentan ap fèt, tout eksplwa sa yo gentan ap fèt? Sètadi gon woulib ki pran deja. Gon woulib ki pran deja. Sa m ap di a m kanpe dèyè l wi. E pandan fi a malad la epi l gentan pastè? Pandan fi a malad la li gentan kòmanse fè albòm pou kò l? Poukisa lè fi a t ap fè albòm se t albòm pou te sove tout moun, sove lavi tout moun, sove grangou tout moun, sove vant tout moun, tout moun te ka jwenn kòb pou yo bati kay nan peyi yo. Epi kou l ap fè albòm nan se pou kò l l ap fè l la. Epi men fi a vin mouri mal li menm. Poukisa kòb sa pa t ka sove fi a tou kòm albòm pa l yo? Piga moun vin betize ak figi moun tande nan levanjil. Mwen gen bagay m pap janm ka bwè mwen menm. M pap janm bwè yo. E fò ayisyen chita pou yo bwè verite. Anpil fwa depi yo tande verite, chè de poul leve sou do yo pap tonbe dakò avèk ou. Sa fèk gade moun kap pale anpil la men son verite li ye. Mieux èske mari l renmen l pou y al nan relasyon avè l? Alò fò l peye pou sa, fò l bay kòb pou sa. Sa se fè moun nan gen endinyasyon sa. Moun sa gen dwa kouche l pa leve vre monchè. Ou ka wè l, ou ka wè son moun lè l pran premye pitit la, l te inosant. Se lage yo lage l nan men kèk koub yo fè, ou konprann, oubyen kèk moun ki ka kite l avèk kèk moun yo fè konfyans, epi yo lage timoun nan nan men l. Li fè l bonè. Men kounya yon lòt moun vin pran woulib sou inosans li. Tout inosans fi a gaspiye. M nève vre, m fache. Tout inosans fi a gaspiye. M gen ti sè, m gen fanmi. E menm si m byen avèk youn nan nou, m pa t ap janm dakò moun fè nou yon seri de bagay konsa. Inosans fi a gaspiye. Li sèvi avèk talan l pou l wè si l ap pase nan yon lòt nivo. Men anndan kay la l esklav. Se li k ap peye tout bagay, se li k ap fè tout bagay, e an menm tan, albòm li an, ti albòm li, ti kontra l ankò, se li k ap bati kay Ayiti. Kounye a pou moun ap vin pale l, ap vin pale kadav la mal ankò. Ou mechan! Inosans tifi a gaspiye wi. Ou premye gason pran li, dezyèm gason an li konprann sa pral repare epi l vin pi mal. Gade nou menm k ap tande m la, priye pou pitit nou tande, priye pou ras nou tande, pou yo pa pran anba nenpòt vakabon nan levanjil. E mwen k pale a, e mwen k pale a, tout moun konnen kiyès ki pale a. Sa bon pou Ayisyen sispann masakre frè yo. Ilèvrè ke nan tout kominote ou rive, gen kèk ti gwoup ke ou twouve, ou ka jwenn divizyon nan mitan yo. Konn gen sa, pap pa gen divizyon an. Men nou menm Ayisyen lakay nou, nou genyen l twòp. Ou konprann? Li pa bon pou moun fin mouri pou kounya, pou se moun ki anndan legliz k ap masakre l ankò. Sa yon payen pral di? Èske yon moun ki poko konvèti pral vin konvèti kounya lè y ap tande yon seri de bagay konsa? Bagay moun ki konvèti anndan legliz ap di sou yon moun ki mouri. Èske l nòmal? E kounya, si yon moun pral di m kounyela, yon moun pral di m kounya, sèvant lan te sesi, li te sela, li mouri, li pa ka defann tèt li. Nenpòt sa yon moun met sou do l kounya, moun pral di e verite. Mwen m p ap dakò. M p ap aksepte verite. Lè pou Ayisyen fè levanjil. Yon moun pa ka levanjil, pa antre nan levanjil, just vin legliz chita. Men, e pwoblèm ki genyen, anpil nan lidè yo tèlman ti sousou, tèlman achèt figi, yo pran nenpòt moun met chita. E trè souvan, moun ki avèk onksyon an, se li y ap fè pase mizè. Moun ki avèk onksyon an, se li k ap soufri. Epi kounye a, yo pran nenpòt vagabon, nenpòt vagabòn, yo mete vagabòn nan sou chè, yo met vagabon an sou chè, paske lè yo bezwen bon kouche, y ap jwenn li nan men l, lè yo bezwen plezi, y ap jwenn li nan men l, lè yo bezwen malpwòpte, y ap jwenn li nan men l, lè yo bezwen fè yon salte, y ap jwenn li nan men l. E kounye a, nou jwenn menm pwotestan kounye a, lage nan yon malpwòpte ke yo rele krèy, yon bagay k ap detwi lajenès ayisyèn kounye la, olye ke kounye a, pou lè kretyen ta vin ap priye, pou, ou konprann, pou Bondye ta sove sosyete ayisyèn nan, epi kounye a, se betiz Ayisyen ap vin fè nan figi moun, ap vin sal figi moun, ap vin sal sosyete a, ap vin sal kominote evanjelik la, avèk yon seri de vye rimè, kote moun sa yo sòti ou pa konnen. Tande Ayisyen, ann fè sa k dwe fèt. Ki te gen yon timoun avan maryaj li, epi l te pran l nan jèn aj li. Ou wè, ki dakò pou l ap preche yon levanjil konsa, sa vle di ke moun nan te aksepte ranje lavi l. Nan Jan chapitre 8, nou wè istwa kote lè skrib e lè farizyen mennen yon fanm bay Jezi ke yo di yo kenbe an flagran deli d'adiltè. Jezi Kris pa di ni se wi ni se vre. Men, li sèlman ilistre yo kote tout moun koupab. Mwen menm, Pastè Borens k ap preche levanjil, m se yon koupab. Koupab paske mwen eritye Adan, ke m vle l, ke m pa vle l. Dènyèman, lè istwa Pastè Gregory a pase avèk Shoubou a, tout moun konn tanperaman mwen, m te ka parèt epi m just depoze yon bagay, sa m depoze a, moun ki kontan kontan, sa k fache fache. Men non! Pastè Gregory gentan pote non moun ki nan le sacerdoce. Gen lòt bagay li ka fè ke ki gen rapò a ofrann, yon seri de bagay, m ka bay opinyon m jis pou m ka ganye kèk moun ki vin desi de levanjil akoz de ofrann yo. Wi, m ka fè sa. Men, yon diskisyon kote se li menm ki fè yon erè e li mande ekskiz pou erè a, pa gen enterè kounye a pou m pral fè yon live pou m vin parèt m ap choute sou Pastè Gregory. De nos jours, nou jwenn anpil pwotestan fè sa. E pi gwo frap Pastè Gregory pran, li pran l nan men moun ki anndan legliz. Sonje m di mwen menm m pa pou pèsonn. M pa bezwen pou pèsonn mwen menm. M ap rete moun mwen ye a. Men m la pou m di verite. Li ta bon mwen avèk ou byeneme pou nou aprann priye pou yon lòt. Il n'est de soldat qui s'embarrasse des affaires de la vie, s'il veut plaire à celui qui l'a enrôlé. Nous sommes des soldats de Dieu. Dans la vie du soldat, lorsque yon frè l pran kou, se mete l mete l sou do l pou l pote l, pou l kouri avè l, pou yo pa fin egzekite l. M ka konprann ke Pastè Gregory te fè yon erè, sètènman li fè erè a vre, men li mande ekskiz deja. Men li pa ka se mwen ki pou al egzekite l. Li pa nòmal. Jijman m p ap piti. Non. Si l fè erè a, li mande padon pou erè a, m pa ka parèt mwen menm kounye a avèk zam pa m pou m egzekite Pastè Gregory. Non. Li fè erè a, se vre, li fè l vre. M gen zanmi m ki nan HMI la ki rele m, m ba yo plizyè ilistrasyon ki montre pa A plis B, this that. Men, m pa ka parèt sou entènèt, m just parèt pou m egzekite Pastè Gregory, non monchè. Non. Non. Shoubou pa t merite sa, men an menm tan m pa ka parèt pou m tiye sòlda k nan menm kan avèk mwen an. Paske jan Pastè Gregory ye la, li gen dwa se yon flèch li pran nan men ènmi an. Pa bliye, Pastè Gregory te kòmanse ap foure tèt li nan politik, ap fè politik, ap kouri defèt yon seri de bagay gouvènman ap di. An, daprè ou, yo p ap flanke l kèk kout dyab tou? Sa papa! An, yo p ap ba l kèk kout dyab tou? W a gentan konnen, frè m. Lè kèk nèg gade yo, sektè pwotestan, se li ki gen plis moun dèyè l. Epi men li menm kounye a k fin cho, k ap defèt tout sa gouvènman ap di. Epi tout moun se li menm, aplodi, anmwey, epi vyou, tout bagay. An, yo p ap ba l kèk kout dyab? Epi kounye a mwen pou m parèt pou m vin touye l? Non, monchè, m p ap fè sa, non. So, kounye a la, lè n rive nan dosye Sè Rose la la, li menm, li enpòtan pou m di l jan l ye a. Li pa nòmal pou kretyen chita ap masakre Sè Rose an absans li. Non. Non. E menm si l te la, l pa t nòmal. Vwa li pa la. Analize byen kijan l mouri a pou wè. Yon moun k ap viv, ki te gen yon timoun, li fè timoun avan maryaj, li pran yon gason, e kòmsi yon konpwomi l fè. An pansan ke gason an pral repare lavi l. Li fè tout ekskiz pou l pwoteje gason an. Menm nan premye atak maladi a, li menm fè konprann ke se kòmsi m ta di w se mari a ki te voye doktè sòti Okay vin jwenn li Okap, bagay sa yo, pou l fè eskiz. Men w santi se yon moun ki p ap viv byen. Aprè yon sèten tan, li jwenn yon moun, li konfese bay moun nan sa l ap pase anndan kay. Yon moun ki fè, yon moun ki gen yon stroke, mezanmi, ki fè 8 jou ap dòmi anndan Ou konprann? Anndan EHPAD yo. Di m sa w vle, monchè. Di m sa w vle, monchè. En en, li pa nòmal. Li pa nòmal. En en. Yon moun ki gen mari, li fè 8 jou ap dòmi anndan yon EHPAD yo, li pa nòmal. Li pa t ap ka viv byen. Li pa t ap ka make it. Lè pi.